N ap di bonswa a tout telespektatè e entènot. Nou twouve nou nan lansman Klere Katye ke AFUCH li menm li lanse nan depatman Nò la. Nou gen 2 responsab ki pral pale nou de kisa egzakteman Klere Katye ye, konbyen mwa l ap dire, ki zòn ki sible. Bonswa. Bonsoir Nathalia, mwen se Wisline Alexis, responsab pwogram nan AFUCH Nò. Bonswa. Bonsoir madam Nathalia Calix, non pa m se Cassandra Cadeau, mwen se responsab rechèch nan AFUCH Nò. Klere Katye ki se yon pwogram ke nou lanse nan AFUCH Nò, depi konbyen tan ke nou ap travay sou pwojè sa byen avan ke nou lanse l? Pwojè sa a se yon pwojè ke n ap travay sou li depi lane dènyè. E pwojè sa a se yon pwojè tou ki kòmanse depi, pwosesis la kòmanse depi desanm 2022. Li s'étend sur 9 mwa, sa vle di de desanm 2022 a septanm 2023 n ap gen pou n egzekite pwojè sa a. Ki katye ki sible nan pwogram sa? Alò, katye ki sible nan pwogram sa, se Centre Ville, Campfort, Petite Anse, epi nou gen egalman Banc du Nord. Kòman nou konte fè pwosesis sa yo pou nou kapab mete lanpadè yo e konbyen lanpadè ki disponib pou pwogram sa? Nou genyen 50 lanpadè ki disponib. Kijan nou konte fè pwosesis sa? Nou konte fè fòmasyon pou OCB ki nan zòn kote nou pral enstale lanpadè yo avèk de jèn sou katye a, nan fason pou n kapab sansiblize yo pou yo konprann enpòtans lanpadè yo nan zòn nan pou yo kapab pwoteje yo. Kisa ki OCB a? Ka gen moun k ap tande ki pa konnen. OCB se Òganizasyon Communautaire de Base. E apati de ki mwa n ap kòmanse lanse mete lanpadè yo? Bon, jodi a nou fè lansman nan mèri du Cap-Haïtien, se sur ke semèn k ap antre n ap kòmanse fè fòmasyon pou moun yo. Aprè fòmasyon, disi debi avril, n ap kòmanse a enstalasyon lanpadè yo. Ou sot di ke nou resevwa 50 lanpadè, donk kòman nou konte divize lanpadè yo? Gen anpil moun ki ka poze kesyon sa a, m pa konn si nou travay sou sa deja. Donk, nou konte divize lanpadè yo, nou ap fè sa avèk ekite. Pa egzanp, gen zòn ki plis nan nesesite ke yon lòt zòn. Si nou wè yon zòn ki plis nan nesesite, nou ka toujou mete plis lanpadè nan zòn sa a pa rapò a yon zòn ki gen mwens risk de vyolans. An palan de vyolans, kisa ki fè nou lanse pwojè sa? Èske se jis paske nou ap travay pou kominote a oubyen nou santi ke gen anpil jèn ki fi oubyen fanm ki sibi vyolans ki fè nou deside mete Klere Katye? Alò, AFUCH toujou panse a kominote, sitou kominote nòdis lan. Se pou rezon sa ke li te mete sou pye pwojè sa ki se Klere Katye, yon pwojè ki finanse pa OIF, Organisation Internationale de la Francophonie. Se nan kad lit ke AFUCH ap mennen kont banditism, vyòl, vyolans de tout sòt, delenkans jivenil, epi tou se nan kad fenomèn blackout ke n ap fè fas la tou ki fè AFUCH te mete sou pye pwojè sa. N ap di nou se t on plezi pou n te fè ti pawoli sa. Yon dènye mesaj a tout moun ki ap swiv AFUCH. Yon dènye mesaj a tout moun ki ap swiv AFUCH, n ap di tout moun ki ap swiv AFUCH yo pou yo kapab kolabore avèk nou de fason aske nou kapab ateri avèk pwojè nou yo nan kominote a. Mèsi entènot telespektatè, se te AFUCH ki t ap lanse pwogram ni Klere Katye. Mèsi.